Bonjou, bonswa, bon apremidi, sa depann de kilè e ki kote n ap gade videyo sa. Mwen menm se Lench Cole, chanèl lan se Cove World e byenveni nan fanmi an. Avan mwen kòmanse, kòm toujou, m ap remèsye tout moun ki nouvo, abòne, pataje, renmen. M ap remèsye nou anpil. E pou tout moun ki nouvo sou chanèl la, m ap di nou mèsi e byenveni. So, jodi an se kèlke bagay mwen gen pou mwen fè, so mwen ta renmen pou nou akonpanye mwen. Premye bagay mwen gen pou mwen fè, mwen pral nan Foot Locker. Foot Locker, pou moun ki pa konnen, yo pou moun ki Ayiti ki pa konn sa k Foot Locker, se yon kote ki vann tenis, pou timoun, pou granmoun. So, mwen gen yon zanmi m isit lan ki gen yon pitit li k ap selebre anivèsè li, so mwen pral achte yon tenis pou mwen fè l kado, kòm se yon timoun li ye. So, apre sa, mwen pral nan Fred Meyers, mwen pral fè yon ti shopping avèk nou pou mwen moutre nou kèlke bagay, paske mwen t ap plede pale, m ap di konsa, bagay vann chè isit lan. So, apre sa, lè mwen nan Fred Meyers, m ap moutre nou de kisa mwen t ap pale an, kòm mwen t ap di, yon grenn bannann prèske 1 dola, w ap achte 2 oswa 3 sitwon pou 2 dola konbyen. So, mwen vle moutre nou, mwen vle pou nou fè eksperyans lan avèk mwen jodi an, menm si mwen konnen de kisa m ap pale an, but mwen jwenn anpil kesyon, mwen jwenn moun k ap di konsa, yo pa t konnen si Target oswa Fred Meyers te vann furnitures, paske lè mwen te fè house tour mwen, mwen t ap di konsa, pifò bagay mwen gen nan kay lan se nan Fred Meyers avèk Target mwen t achte yo. So, gen de moun ki pa t kwè mwen, so, yeah. Vin akonpanye m nan ti videyo sa, you guys. You guys, nèj lan kòmanse depi last week, semèn dènyè, nèj lan kòmanse. Mwen pa kache di nou sa, you guys, nèj lan anpil, anpil, anpil. Se chanje mwen t al chanje kawotchou machin mwen pou m mete kawotchou ki fèt pou nèj. Paske bò isit lan, fòk ou mete kawotchou ki fèt pou nèj lè nèj lan kòmanse. Paske si se pa sa, machin ou ap glise. Wouch. Oh my God, you guys, se sa mwen renmen avèk tan lè li fè nèj. Paske isit lan vrèman, vrèman, vrèman bèl, kòm mwen ap di an. Nou ka wè? Gade, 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 gade. Pyebwa yo bèl, yo blan. Yeah, so, you guys, sa se rezon sa ki fè mwen renmen lè li winter an Alaska, paske li vrèman, vrèman bèl. Oh my God. Li fè fredi, se vre, but bote an is just like, it's pretty. So, you guys, mwen pa ka tann pou mwen fè sa pou mwen. Mwen gen anpil bagay mwen, like, mwen gen anpil bagay mwen avèk mari mwen n ap travay sou de twa ti pwojè. So, mwen pa ka tann pou mwen di nou kisa m ap fè. Paske nou konnen, like, li pran tan. Li pran tan pou kèlke bagay pou mwen. Paske lè mwen avèk mari mwen, lè n ap fè yon bagay, nou ta renmen pou nou mete tout nou nan sa n ap fè an pou l ka soti byen. So, you guys, pa bliye si nou renmen videyo mwen yo, lè nou fin gade videyo mwen yo, si nou renmen yo, pa bliye toujou ba li yon like, you guys. Toujou ba li yon like. E pa bliye, goal lan se avan ane an fini pou mwen gen 5000 abòne. 5000 abòne. Mwen kwè nan nou, e mwen kwè n ap pouse chanèl lan pou li grandi. So, ou menm ki poko pataje videyo mwen yo avèk fanmi ou, zanmi ou, fè sa pou chanèl lan ka grandi. So, m pa t met perik, m kite ti cheve m konsa. You guys, lè m di konsa, mwen vrèman renmen jan cheve m ap grandi an. Ooh. So, you guys, mwen rive, mwen pral antre anndan. But, antan sa, kite m ban nou yon ti istwa sa ki te pase yè. M ap kondi konsa, m tou al antre, m tonbe nan tou. Ah, m ap ban nou istwa a pita. So, kite m ale. So, you guys, pòt yo fèmen. So, yeah, store lan fèmen, so mwen pral yon lòt kote. M pa konnen ki lòt Foot Locker ki gen la, but m pral eseye pou mwen gade, paske mwen te gentan mete nan tèt mwen se yon tenis mwen vle fè timoun nan kado. Ok guys, kounye a mwen nan Burlington. Mwen t al nan Foot Locker, pòt lan te fèmen. So, kote mwen t ale an li pa ouvri ankò. So, mwen te gon Burlington bò kote lan, so mwen te oblije ale la. M ap gade ti zorye sa yo. Yo vrèman bèl, yo vrèman konfòtab. Li soup. So, mwen panse m ap pran sa yo. So, you guys, mwen wè rido sa, mwen vrèman renmen li pou dining room mwen. But mwen pa konn si l ap mache avèk dining room nan. De tab lan avèk chèz lan. So, se poutèt sa mwen pa renmen vin nan Burlington paske depi m vin gade, menm si m pa bezwen yon bagay, fòk mwen achte yon bagay kanmenm paske, you know, like, moun ki granmoun yo oswa moun ki rete pou yo sèl yo nan konprann de kisa m ap pale a. Paske li vrèman addictive pou chak ou al nan shop fòk achte yon bagay pou kay ou kanmenm. So you guys, mwen t al pran bagay sa pou mwen poze paske mwen pa t gen atansyon ke mwen ta pral achte okenn bagay la. So, mwen pa t pote, mwen pa t pran okenn, mwen pa t pran youn nan bagay sa yo. Sèl Burlington ki vann pi ba pri isit la. Paske rido sa yo, si w ap achte li nan Target, mezanmi, w ap achte l byen chè. Trè enpòtan isit lan. Fòk ou pran vitamin D. Paske pa gen solèy la, aktyèlman la, pa gen enough solèy, so fòk ou pran vitamin D pou ka santi w byen. M pa konn abitye achte grenn nan Burlington, but bon mwen. Yeah, so si w pa pran vitamin D pandan w la, w ap vrèman tris, w ap vrèman, w ap fè depresyon. So you guys, men sa m achte. M achte bagay sa pou Christmas tree mwen an, pou sapen mwen an, pou mete li anba li. Let me see. So, m achte li. Epi m achte de rido. And de zorye sa yo. Nou wè lavi, you guys. Si mwen te konn sa, se la m te vin. So, m achte de ti zorye nan Walmart avanyè. Ki apeprè menm gwosè de sa. Yo chak 15 dola. But isit lan, ban mwen. Let me see. Isit lan, m kwè se 2 pou 15 dola. 2 pou 15 dola, epi nan Walmart, se chak grenn yo 15 dola, prèske 16 dola. So you guys, kounye a mwen pral peye, m ap wè nou nan machin nan. Ok, you guys, kounye a mwen soti nan Burlington. À vrai dire, mwen pa t al nan Burlington paske mwen konnen, ok, mwen pral shopping. Paske se pa plan sa jodi an. Plan se te pou mwen al nan Foot Locker pou m al achte yon tenis pou anivèsè pitit zanmi mwen. Apre sa pou m al nan Fred Meyers pou mwen al achte kèlke bagay pou mwen montre nou tou. Ok guys, kounye a mwen nan Fred Meyers, mwen pral, oh, yo kòmanse mete bagay pou vann pou Pè Nwèl. But mwen pa kòmanse fè nou kontan, so tann lòt videyo ankò kote ke nou pral wè mwen avèk mari mwen, nou pral achte bagay pou nou dekore pou fèt Nwèl. So, men sa m t ap pale a papa. Ok. Se tankou tout bagay nan sèl, m pa konprann. Se tankou bagay yo nan sèl, sa m wè la? Sa m wè la? Poukisa sèl sa pa t la lè m te Christmas tree sa bèl. Yeah, so, yo vann bagay la, kòman yo di an, yo vann bagay furnitures la. So, men tab, men kanape an, sa se la m achte kanape mwen an. Oh, so li nan sèl. Li nan sèl pou 1000 dola. So, li te plis ke 1000 dola, wi, but kounye a li nan sèl. E anplis, sa pa menm vin avè l, non. Bagay sa pa menm vini avèk li. Sa n ap gade an. Pri an, yo toujou fè pri yo separe. So pou moun ki t ap di, oh, si Fred Meyers, yo pa t konnen si Fred Meyers te vann furnitures, yeah, Fred Meyers vann furnitures la. In fact, m kwè Fred Meyers vann tout bagay. Tèlman mwen renmen flè sa yo. Sa se la mwen t achte flè ki nan kay mwen an. Oh, gade l nan syèl. Tablo sa bèl wi. Interesting. So, pati sa se pou moun ki ta mande m, oh, yo pa t konnen si Fred Meyers te vann furnitures, yo pa t konnen si Fred Meyers te vann sa, sa, sa. Yes. Yes. Men sa ki nan mi kay mwen an, sou tèt televizyon an. Alright guys, nou wè gen ji Kool-Aid, Kool-Aid sa, sa se 2 dola 49 mwen konn al achte li, li jisteman nan sale. E tandiske, m kwè lè m te Georgia, m te konn achte l pou 1 dola, 1 dola, 1 dola 5. But isit lan, gen kote isit lan, se 3 dola konbyen galon ji sa. Nou pa konnen yon fruit punch, yon lòt fruit punch ki nan yon galon wouj, isit lan se 5 dola li vann. Nou pa konnen yon ji grenadia, m pral gade si m wè l, yon ji grenadia ki nan yon katon, isit la se 5 dola konbyen l vann. So, men lèt, kounye a mwen pral achte lèt. Nou ka wè youn nan galon lèt sa yo, menm si li gen pou l ekspire 18 novanm, li se 8 dola 59. Mwen pa bwè lèt galon, se lèt sa yo mwen bwè. So, youn nan lèt sa yo se 6 dola. Ooh, gade pen krab. M pa konn kisa m ta pran la. Red. Krab sa yo tèlman vann chè. Oh my God. Anfen. M ap achte 2 nan sa yo. So, yeah. Nou wè 2 sèlman sa yo vini pou 42 dola. Prèske 43 dola. So, non krab pa vann pi ba pri li isit la. Mwen kwè krab vann pi chè tanke pi ba pri. So, youn nan bagay de isit lan. Nou wè papye sa? Se pou peye pou li. M kwè w ap peye 10 cents pou li. Paske si w pa peye pou li, se nan men w ap oblije pote bagay yo. Paske fòk ou peye pou li. Men krab lan. Mwen renmen manje noodles anpil. Nou wè, 2 meliton pou prèske 4 dola. Mwen achte 3 patat. 3 sitwon pou 2 dola. Wè, yo chaje w pou kenenpòt sachè oswa 10 cents. Yo chaje w pou li. Mwen nan Starbucks, m ap achte yon bagay. Thank you. You're just in back. So, mwen vin nan shop sa pou mwen achte yon yon ti tenis bay timoun nan. Epi lè fini m wè se yon bann bagay, bout bagay ki gen la. So, m pral chache l yon Foot Locker mwen, m pa, lè m ap achte yon bagay pou yon moun, menm si se yon timoun, ti granmoun, menm si se yon timoun oswa yon granmoun, fòk mwen al achte yon bèl bagay mwen konnen l ap renmen. Nou pa you guys, gade yon aksidan mezanmi. Talè a m sot fè yon, m manke fè yon aksidan wi. Avan yè m ap kondwi kareman. Mwen antre kote yon kote pou m pa t sipoze antre. Depi an se nan tou mwen m antre. Se gras a Dye m rele mari m la menm pou mari m vin dekole m paske nou konnen like lè w ap kondwi se tèlman plen nèj so gen yon tou m pa konn m pa t konn si te tou ki gen la epi m al kondwi epi m tande machin nan poup machin nan antre nan tou an gras a Dye mwen te gentan arive soti depi maten pandan m ap kondwi an m ap plede wè aksidan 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 e mwen menm pandan m t ap sot nan Fred Meyers lan m manke fè aksidan paske m ap kondwi machin nan ap glise konsa nan men m. E tandiske mwen gen kawotchou ki fèt pou nèj lan, sa pa fè anyen. So, se poutèt sa mwen sipoze pran bon prekosyon lè ap kondwi paske isit lan twò danjere. Oh my God, kounya you guys, mwen pral, se mache m ap mache paske m fin pake machin mwen an. So, se mache m ap mache pou m al nan Foot Locker an. An nou fredi mezanmi. Anmwey. Li tèlman fè fredi. Ok you guys. Kounya se nan mall lan mwen ateri. E mwen pa t gen entansyon pou mwen vin nan mall lan non paske m pa kache di nou sa. Mwen pa fè plan pou mwen depanse anpil lajan. Ok, mwen jisteman, m ap fèmen zye mwen. M ap pran pòz m pa wè okenn bagay. Nou konnen jan fi ye. Lè n al nan mall, mall sa tèlman gwo you guys. Mwen sispèk se li ki pi gwo. Pye m glise. So, m ap pral chache yon bagay konsa. Yon Timberland pou zanmi pitit mwen paske mwen vrèman renmen Timberland. But mwen vle yon koulè nwa pito. Mwen renmen achte tenis anpil, anpil, anpil. Espesyalman pou ti gason. Tenis sa fre. Like, it's nice. Lè m al fè egzèsis. So, mwen jwenn Timberland nan. No. Uh-uh. 110 is the total. Ok. Ok, li vini pou 110 dola. Sa pa mal. You have a good one. Thank you. So yeah, mwen panse li t ap pi chè paske lè m t ap al achte pa mwen an, li te yon ti jan pi chè. So, sa pa mal. Mwen ta swete l renmen li paske mwen renmen wè lè w achte yon kado pou yon timoun, li bay bèl reyaksyon. So, mwen renmen sa anpil. Kounye a mwen pral lakay mwen, li gentan ta anpil. Li gentan pral fè 4 è. Wi, m kwè gade. So, mwen avèk mari mwen, nou gen pou nou vin la ankò. So, m ta swete nou fè yon ti vlog pou nou ka wè plis. Men, si m pa pran prekosyon, dan m ap kase wi, mezanmi. Woy, dan mwen ap kase si m pa pran prekosyon. Lè m di nou, atè a glise anpil. Atè a glise. So, kounye a, you guys, mwen fin achte sa mwen gen pou m achte an. Se pa, mwen kite lakay lan nan entèval midi, kounye a li 4h10, se kounye a mwen pral retounen. Paske, jan mwen t ap di an, mwen pa t ka jwenn yon Foot Locker ki pre mwen. So, mwen te gen plan pou mwen al achte yon lòt bagay pou pitit zanmi mwen an, mwen t al nan yon lòt shop, kote ke tenis yo pa t vrèman bèl. Mwen, mwen se yon moun, menm si m ap fè yon moun kado yon bagay, menm si l se timoun, ti bebe, granmoun, fòk mwen renmen sa m ap achte pou moun nan. E anplis, timoun zanmi mwen an renmen mwen anpil, anpil, anpil. Li te di m konsa li te bezwen 100 dola pou fèt li tou. So, sa mwen te gen, plan mwen te gen pou mwen pran 100 dola pou mwen mete l nan yon liv, paske li pa renmen li, li pa renmen li. So, mwen te ap pran 100 dola pou mwen mete nan yon liv pou li. Li di konsa, mwen te di konsa mwen t ap ba li yon liv pou anivèsè li. Li di konsa, non, si w ban mwen liv lan, l ap bay pitit mwen an liv lan. Paske li pa bezwen liv lan, li pa yon ti bebe. Yon timoun li ye, li jisteman gen 10 an. So, m ap still fè sa, eksepte se sèlman 50 dola m ap mete nan liv lan pou li. Mwen p ap mete tout 100 dola, paske mwen gentan achte lòt kado pou li. So, yeah, se la ti vlog la ap tou fini, guys. Mwen ka di nou, mwen fè sa mwen te gen pou m fè jodi an. Kòm mwen te di nou, mwen ta pral mennen nou fè yon ti shopping avèk mwen. Mwen pa t gen entansyon pou mwen al nan Burlington, but kanmenm, nou konnen lè w se fi, depi ou al nan shop, menm si w pa bezwen yon bagay, fòk ou achte li kanmenm. E mwen gen plis, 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 plis lòt bagay mwen ap montre nou, you guys. Nou jisteman rete branche. E pa bliye, si w renmen videyo sa, ba li yon like. Pa bliye, you guys, like videyo an. Like videyo a, ok? Kisa ankò? Epi kòm toujou, m ap di tout moun ki fin gade videyo, m ap di nou mèsi anpil. Li jisteman fè frèt, so m ap depale. A la pwochèn fwa sou lòt videyo.